chwazi pou mwen. Se mwen menm k ap renmen, kite m fè chwa m. Se kè m pou ki chwazi l, m pa fè li pou enterè. Kite m fè chwa m, yo mèt di m enbesil. Se nan chwa m nan mwen kwè, kite m fè chwa m. Manman mwen, manman mwen, manman mwen, manman mwen, papa mwen, papa mwen. Kite m fè chwa m. Chwa m pa depann de lèzòm, li depann de mwen, de mwen, de mwen menm. Se mwen k pral viv avè l, se mwen ki renmen l ak tout mwen menm. Se pa pou kabrit pou asepte, se pa pou bèl bèf pou asepte. Poutèt kawo tè, poutèt lòt lòbèy, se pa pou bagay sa pou asepte. Chachou! Sa w ap fè la? Oh, w ap chat? Mezanmi, sèlman mwen m pale w. Tout lasent jounen, telefòn. Mwen lekòl m mete w. Men papa, gen lè pou sa, wi. Gen lè pou lekòl. E ki lè pou lekòl? Wi, gen lè pou sa. E sa, w ap fè m esplikasyon, e pa vre? Non, m pa pran esplikasyon. I ou pa m di w. Gade, malere m ye. Ou tande? Depi lontan m nan kanton, e pa vre? E mwen k grandi w, mwen k manman w, mwen k papa w, e pa vre? Konn sa, wi. Ok. Sè ke la, m vle ba w yon levasyon ki trè bòn. Se pa ti zendede nan lari yo kounye a m wè paran demisyone, lage pitit yo toupatou, mwen menm m pa nan bagay konsa. Mwen, non, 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 non. M mete w lekòl, se lekòl m mete w. Aprann sa m mete w fè a, ou tande? M tande. Ok. Ki moun ki mennaj ou? Bon, gen mennaj. Ah bon? Ha! E lè m te bezwen rive ak ou? Sè ke poko gen. Yon jou, w ap gen. Yon jou, m ap gen. Ok. Èske w ap fè kè m kontan? Sa pral depann, papa. M pa ka di m ap fè kè w kontan, m ka chwazi pou pa dakò. Men non, e nou? W ap pran pou retire? M pa di sa, depi m renmen. Mwen m ba l ou. Mwen m bezwen yon ti gengenn ki gen kòb, ki manyen vèt, ti nèg gran tay, bon. Chè! Men mwen wi papa. Wi mayo nou, fon ti chita pou n fon ti pale. Ou konnen nou toujou fè ti dyalòg an nou, ou konnen se sèl ou, sèl pitit fi m ke m genyen. Wi papa m konnen sa wi. Ou konnen pitit fi m, s on bon timoun ke ou dwe elve. Men, m ap di w yon ti bagay. M pa ta renmen pou ta va pote nenpòt moun ba mwen non. Ou konnen se sèl ou ke m gen, sèl pitit fi ke m renmen anpil. Oh, kòman sa papa? Men ou konnen, nèg yo deyò a, yon pakèt chen anraje yo ye. Paske mwen e moun ki gen kòb m benyen. Moun ki gen kòb pou vin ak li isi a ye. Men papa, ou pa ka gade moun sou aparans non. Non, isi a pa ka resevwa moun pye blanch, pye moun ki pa regle anyen. A di, yo wonte konsa epi yo antre vin manje san yo pa travay. Pa gen bagay konsa. Non, mwen menm gen kana pa gen isi, pa gen anyen k ap fèt pase mal isi a la menm. E la, m ba l ou. M pa gen kont an bank. M pa gen anyen rele, m pa gen reponn, m pa gen anyen menm. Se ou m konte sou li. Yo toujou di konsa, pitit, se byen malere. Men nan tan mwen ap viv la, timoun deprave, mwen yon bèl ti joli wi. Wi, ou gen avni devan w. Se lekòl m mete w. Lekòl! Ou tande? Lekòl! Ou tande? Wi, m tande. An palan de sa, pa gen anyen pou mwen tou. Ou konnen. Non, m pa fè anyen non, papa. Oh, mezanmi, w ap kase kè m, w ap kase kè m. Non, m p ap kase kè w, men m pa fè anyen. Sa k fè sa? Bon, m kite kò a ba w tab la, sa w fè la? Oh, oh. Men m pa te kote. Kote w te mete l? Ah, mezanmi, pa koupe pla, m mete kòb la. Ah. Men, telefòn vre, telefòn ki pran nan men w vre. Telefòn wi. Non, telefòn pa pran nan men m. Gade w pitit, oh, oh. Ah. Mezanmi, mezanmi. E pa chak jou w vini pou jwenn manje, non? Se ke m p ap viv. Men sa gen la men. E ti towo ap boule men. Wi. Ou byen poze w la men. Ou konnen m poze m ap tann lè yo menm poko ka. Vye peyi pa menm bon ap bwè towo menm mwen. Menm yon dlo m pa ka bwè la non. Ah monchè. Yo piti an palan de sa men. M pa t vin pou sa yo men. M wè w toujou chita nan riyèl la la men. Ou byen poze w men. Mwen m toujou poze m wi. Yo yon bagay m vle di w men. Èske w pa ta renmen gen kòb men? m ta renmen gen kòb, men nan bon kondisyon, monchè. Oh, nan move kondisyon m te fè w fè l menn, sa w ap fè konsa menn? E kòman w fè m fè kòb menm? Ay, m t ap mete w ansanm avè m menn, paske m gon bòs mwen k ap jere m. Ou konprann sa vle di, lè w ansanm avè m, m ap plis ba w enfòmasyon. Eksplike m byen, eksplike m byen pou m Gade, si m ka fè l. Ou ka toujou ansanm avè m, aprè w ap konnen plis toujou. Sa vle di ke m pa ta renmen w antre nan lòt gagòt. Menm wa, monchè, yon ti jèn m ye, monchè, sa w ap fè la menm? Èske m te ka ba w move kòb pou w te mouri? Non. M ap jere w, m ap ba w kòb pou mete nan pòch ou menm. Ou wè, jodi a la mwen rete w nan men w, demen si m ka yon biyè, bay, ou wè yon posto la, ya menm. Eksplike m li byen kòman w ap fè m fè kòb. Ah, piti. Sa m di w la klè, m di w ke lè w ansanm avè m. Bon, m ap viv, m pa ka manje, mezanmi. E mwen ki pa manje a, m pa viv. Mezanmi, gade. Wè m te di te sa, e mwen ki chèf. Dakò? Èske w konprann? M konprann, papa. Ok. Sèlman m pale w, m di w pa nan zen tenten. Ou tande? Wi, m tande, men genlè ou vle di m yon bagay, vini dirèk pou m konprann sa ke w ap di m nan. Ah, e bon, la wa, ou la atò, ou la atò. Enben, pale ak papa w tou. Ou wè m vle pale ak ou, pale ak mwen. Pale ak papa w. Men papa, ban m poze w yon kesyon. M ap tande w. Ki jan de moun ou vle pou m mennen ba w? Lè fè kè m fè glas. M vle nèg ki gen kòb. Nèg kòb m bezwen, nèg kòb. Nèg kòb. Men fò w konnen se pa tout moun ki ret konsa yo gen kòb, ou pa konn nan ki kondisyon yo Men non, depi kòb la ateri, sa m konnen, m pa bezwen konnen kote li soti a, depi kòb la ateri. Piga w koz avni m gache non papa. Enben, gade, m ap vini, m ap rive kote konpè Mawa la. M ap vini wi. Pa soti non. M ap vini, m p ap rete. N ap fin pale. Eben dakò papa. Bon, kisa papa m ap di m la menm? Mwen pa ta vle pou papa m koz avni m gache. Bon, se mwen pou ki fè chwa m. Yo piti, kòm ou vle konnen poukisa ke m bezwen ba w kòb la, e apre sa reponn. Tande menn, paske m gon bòs mwen ki lòt bò menn, li bezwen m pran kèk piti nan lari a, sa lè kèk nèg ki pa gen la, ki pa gen ase lajan menn pou met nan pòch yo. Non. Non, m anvi ede kèk ti jèn nan katye a menn. M pa nan bagay sa yo, m pa nan bagay sa yo frè. Ah, pa fè sa monchè, bon ou pa konn kisa l ye, sa w ap fè, sa w ap di konsa menm? Bon poko mete m klè pou m konn kisa pou m fè. M di w ke lè m ansanm avè w, w ap konn plis enfòmasyon de sa. Èske w konprann? Antoulèka, m pa ka pou mwen anba zèl la, men m ay fè yon ti wou monchè, sa w ap fè konsa menm? Ou pa ta mete mani nan pòch ou menm? Kite m fè chwa an m frè, kite m poze poze. Men ki chwa l ye? M fè ti chwa an m frè pou m wil kò an m pou m mache Men w ap toujou wil menn, w ap toujou wil. Cheri, mwen menm. Sa w ap bezwen papa? Dayè se mwen k ap fè chwa, mwen k ap chwazi moun. Ou k ap fè chwa? Wi, se pa ou k ap fè chwa. Sa vle di ou te fè tèt ou tou? M pa di sa. Ayayay, pitan. Si w pa vle m sabote w la, pale klè avè m. Pale klè avè m. Men papa, yo fè timoun, yo pa fè santiman timoun. Ou ka bouke fè m, ou pa ka fè santiman. Sa vle di ou ka pran vòlò tou? M pa konnen. Men non, e sa pou di. Mwen, m pa ka granmoun. Tonnè, m di m ta bat li la, m pa ka granmoun, m ap pale ak ou. Ou ap, m pa konprann ou menm non. Ayayay. N ap kwaze tande. N ap kwaze. Yo ou wè se jounen an w ap vin gate nan men m la, m ap fè w deplase. Yo piti poze w tande menn. Kisa w gen la menn? Ou wè jan m wè w la, jan stil w ye la, mwen pa vle stil sa. M di w yon bagay ou dakò, ann ale. Dayè m pa fòse w. Antouka m pa dakò deplase devan m la. Bon kaka k nan mouda w monchè, sa w ap fè la menm? Kite m jwi lavi mwen. M ap viv konsa, jan m ka. Fè chwa m, moun pa chwazi pou mwen. Se mwen menm k ap renmen. Kite m fè chwa m, se kè m pou ki chwazi. M pa fè li pou enterè. Kite m fè chwa m, yo mèt di m enbesil. Se nan chwa m nan mwen kwè. Kite m fè chwa m. Manman mwe, manman mwe, manman mwe, manman mwe, papa mwe, papa mwe. Kite m fè chwa m. Chwa m pa depann de lèzòm. Li depann de mwen, de mwen, de mwen menm. Se mwen ki pral viv avè l. Se mwen ki renmen l avèk mwen menm. Se pa pou kabrit pou asepte. Oh, a pa se ou. Men nou pa wè l. A se ta non. Mezanmi. Gade yon konpè mesye. Oh. Mezanmi. Mon konpè, sa w regle menm, sa w regle? Ban m nouvèl ou menm. M pa tande w menm non. Nèg la, kòman aktivite yo? Ah, nèg la, nèg ap pase mizè anba fanm. Wi, e vye tè yo, kòman w ye ak yo? Ah, nèg pa w la, lapli pa tonbe. Adje, e sa menm, lapli pa janm tonbe non, vye mang yo pou yo miri akoz lapli yo poko janm ka. Se tout sa m ta di se nan vi m menm, yon segonn. Men, akoz de paran m, m fin sanse ke tèt mwen yon ti jan twouble, paske m toujou di m pa vle ke jou se manman m ki enbesil. Nouvèl o non! Monchè, m vin kote w la, on bagay m gen pou nou pale. Ok! Monchè, M gon ti pitit fi m ap edike, m ap leve. Ok. Men, ou konnen kòmanse gran demwazèl kòmanse devlope. L ap pran ekstansyon? Wi. Ok. E chak dèyè bagay tankou se bouda kabrit. Ok. Wi, ou konnen. Gon vye ti gadyen nan sou katye a. Mwen menm pou la premye fwa m wè vye fòm je sa yo. Paske yo di. Se sanzave, sanzave. Wi, nan moman la fò w veye sou paske ou pa nenpòt je vin sou yo pote w vye sanzave ye. Vye dechoukè moun, tiye moun. Monchè, li tonbe sou yon jenòm, jenòm nan di ò l renmen l. Mwen m pa dakò. Vye pye blanch, mwen m di se moun kòb pou l pran. E sa k te rete? Mwen menm, alòkile, ban m ba l ou. So, w ap toujou rete pi bèl mèvèy ke m wè nan mond sa. Ou s on moun ke m pa ta janm anvi pèdi nan vi m. Men si sa ta vin rive yon lè, m p ap santi m byen. Paske ou s on moun ke m renmen anpil. Men m pa ta vle pou paran w ta vin met dezinion antre nou. M konprann sa w di a wi, men okòmansman ou te kòmanse byen pale, men ofinisman, la kesyon de paran, paran se pa paran k fè chwa pou timoun. So, m ap jis fè chwa ki fè m plezi, e menm lè papa m pa ta dakò, m pa kwè sa ap rive fèt. Men m konprann ou, si paran w pa ta vle, li pral fè seri de bagay ki p ap bon pou nou, pou relasyon nou, li pral anvi kraze l. Si tout fwa li ta fè sa, se ke li pa renmen m. Paran w ka toujou renmen w, men l anvi fè yon chwa pou ou ke w pa ta menm vle. E sa ka koz menm malè pou ou. Sa bon pou m di. Okòmansman vre, li te toujou ap pale, li di se moun ki wo, moun ki gen lajan, se moun sa. Sòt de moun sa yo ke yo renmen tou. Paske, pa ou sèlman fò ret deyò a, ou gade moun sou aparans. Se pou m pa fè pèdi men pa konn sa m fè menm menm. Ou pa bezwen met sa nan tèt ou cheri. M ap toujou la pou ou nan nenpòt sikonstans paske mwen renmen w anpil. Mwen renmen w tou cheri, men bon akoz de paran w, se pa sèl ou menm ki ka pran responsabilite pou fè nenpòt bagay. Paran ladan tou. M konn sa baby. Paske, m pa konn sa papa w ap di, paske papa w sèlman fòkè. M pa konn sa m fè menm. Papa m pa ka fè chwa pou mwen. M jis ka fè chwa m vle. Papa m gen gou pa l, m gen gou pa m. Se sa menm, men paran dèfwa yo gade moun sou aparans. Dèfwa yo gade moun nan de byen. E pwoblèm sa ki rive anpil ti jèn deyò a. Mwen menm, mwen mwen fè vi m pa kòmsi renmen pou byen jis. Ta renmen w si pale ak papa w si ta bon se pou byen ki te konsa paske m renmen w anpil. Ebyen dakò cheri m ap pale ansanm avèk papa. Ou vrèman bèl wi. Mèsi mon amour. Alò kilè la banm diw. Wè mwen, m gon ti fi la map fè levaj mwen. Ou konprann? Wi ok ok. Se sa m pap fè bri nan katye a. M gon ti fi la map fè levaj mwen. Ok. Lè m fè w konprann mwen, se nèg mwayen, nèg kòb, m bezwen pou pitit fi an mwen. M pa ka redi ba sanzave. M pap leve louk kounye a se kidnapè yo tout lajan w ladan. Bon, bon. Vòlè! Sanginè! Ban m di w konpè, imajine w, yo wè bèl ti pitit fi w, yo vle moute sou li. Se sa! Yo wè bèl tè, yo wè bèl jaden, yo se yo pa travay, yo vin rekòlte. Bann nan bagay konsa. Sa li di a, se pa moun serye. Ok, m konprann. Men, fò toujou mete w aktif nan relasyon an. Pou nenpòt sa k ta rive pou w pa abandone. Men ni ou tou. M santi ke menm lè mwen m ta oblije, menm lè papa m pa ta dakò, whatever moun li te ka ye a, men mwen. Se mwen k ap renmen ansanm avè w, m panse ke si gen yon bagay antre nou, papa m pa ka anpeche sa. Ok. Men m ta renmen rekonèt papa w pou nou kapab fè yon ti pale pou konn si l ap aksepte. Pou rekonèt papa m, m ka di wi. W ap rekonèt li, men a kondisyon li ka fè w wont, li ka kouri dèyè do w, epi li ka pa dakò. Sa vle di w vle pale ke papa w move? A kondisyon wi, li move, paske sòt de moun m ap chèche yo, se pa yo li ye. Wi, e sa fè m di w alòkile la, fò w fè yon bon chwa pou pitit fi w. Se sa, se sa. Wi, paske e gen yo p ap travay nan peyi, gaspiye avni tifi. Mezanmi! Chak jou lavi ap pi di wi. Mezanmi nou peyi konsa kote se 15 dola. Mwen m pa ka pran bot non, mwen menm nan. E pa jwèt non, e pa jwèt non. Ah, mwen menm. Mwen sa w deside fè menm? M pa panse pou relasyon nou an byen mache paske mwen menm, anplis m pa vle di w. Mwen. Se yon fanm ki kòmanse pèdi vi m. Paske yo aksidan anpil nan vi m. Ebyen, sa w fè n ap ale? Ann ale. Bon, monchè, ban m di w. Wè jan bagay yo ye la. Ou wè ti gason pye blanch lan k ap plede anmède depi tann nan. Si li pa rete nan wòl li, mwen m ap fè kidnape l wi. Kisa? Moun pa chwazi pou mwen, se mwen menm k ap renmen. Kite m fè chwa m, se kè m pou ki chwazi l. M pa fè li pou enterè, kite m fè chwa m. Yo mèt di m enbesil, se nan chwa m nan mwen kwè. Kite m fè chwa m. Manman mwe, manman mwe, manman mwe, papa mwe, papa mwe. Kite m fè chwa m.